Mwen deklare nan non Jezikri ki gen tout pouvwa, tout moun ki bloke nan Biden, ki gade videyo sa, sa yo ki bloke pou Kanada, sa yo ki bloke Ozetazini, sa yo ki bloke pou New York, sa yo ki bloke pou Nassau Bahamas, sa yo ki bloke nan Sendomeng, sa yo ki tout gen paspò yo nan imigrasyon ki pa ka jwenn yo. Mwen deklare nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Se li menm ki deklare nan Sòm 50 vèsè 15. Li di lè nou nan tray rele m, m ap delivre nou, nou va fè lwanj mwen. Ebyen, tout moun ki mete konfyans nan Jezikri e ki gade videyo sa yo, mwen deklare tout blokaj ou genyen nan non Jezikri pou yo debloke. Paske Jezikri se liberatè, Jezikri se sovè, Sentespri se aplikatè nan lavi nou chak. Ebyen se li menm ki di lè nou nan tray pou nou rele l, l ap delivre nou, nou va fè lwanj pou li. Nan Filipyen chapitre 4 vèsè 6, li di pa bay kò nou traka pou anyen, men nan tout sikonstans mande Bondye tou sa nou bezwen nan lapriyè, toujou di l mèsi tou lè n ap lapriyè. Se sa k fè, nan non Jezikri ki gen tout pouvwa, moun ki bloke nan Biden, moun ki bloke pou jwenn yon viza kèlkonk nan kenpòt peyi ke w vle ale, nou mande Jezikri ki gen tout pouvwa pou l antre nan batay sa yo, paske se li menm ki antrenè ki ka fè tout bagay. Nou kwè ke li se pòt depi nou antre, nou mete konfyans nou nan li, n ap debloke nan tout sikonstans. Mes frères et sœurs, mwen deklare ke tout moun ki bloke nan maladi, nan soufrans, nan kenpòt sitiyasyon, ke w pa ka jwenn lajan, depi w fin gade videyo sa ou pataje l, le Senyè va fè sa pou ou. Mwen reklame tout bagay sa yo nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Mèsi. Amèn.